Ou se yon ajan otorize Express Brésil, ebyen, nou pral montre w kòman ou kapab itilize aplikasyon pou kapab voye minit bay fanmi w oubyen kliyan ki bezwen voye minit bay fanmi yo Ayiti, Sendomeng e plizyè lòt peyi. Ebyen, username ke nou ba ou a, se la ou pral mete l, ni modpas la. Pa egzanp, wè, mwen menm mwen gen yon user, m ap rantre l la. Rantre l san fot, mete lèt miniskil sèlman, epi m pa fè espas. Nan password la, m ale, mwen mete l jan ke mwen gen l la. Mwen pa fè espas toujou, mwen peze login. Ya. Nòmalman la, li rantre, li di m men konbyen kòb ke m genyen. Kounye a la, m pral fè yon rechaj, m ale la a, kote gen 3 ti ba sa yo ki anlè a la, e ki note tablo. Ya, mwen fè yon klik. Pa bliye aplikasyon li nan 3 lang. Li kapab an anglè, an kreyòl e an espanyòl. Kidonk la, mwen pral fè yon rechaj. Si m prale vann, se la m ale, mwen di voye rechaj. Si l te an anglè, w ta prale note send top up, nan twazyèm opsyon an. Ok? Men avan sa, lè ke mwen fin rantre sou aplikasyon an premye fwa, m gen pou m ale fè konvèsyon an. Kòm peyi ke m ye a, e Brezil, se an riyas, men sistèm nan li menm li an dola. M pral mete kont mwen an an riyas. Lè ke m vann pou fich la ka parèt an riyas. M ale nan lajan lokal. Si se an anglè, w ta pral note currency. Kote w wè ti sin dola sa ye la. Ok? Mwen klike sou li. Ya, la, li di m 1 USD egal 2 OP. 2 OP se pou Sendomeng. Kidonk la, m klike la, m chèche Brezil. CLP se pou Chili, BRA se pou Brezil. M chwazi BRA. Ya, li di m 1 USD egal a 100. Kòm etan done mwen Brezil, m vann chak USD 10 riyas, m klike la, m retire 100, mwen mete 10. Ok? Otomatikman ke m mete 10, li sipoze aktyalize. Mwen klike sou sere l. Ok? Kounye a la, mwen pral fè yon rechaj. Otomatikman ke m mete 1 dola egal a 10 riyas, l ap aktyalize pou tout rès montan yo. Kounye a la, m pral fè yon rechaj, m di voye rechaj. M ale la, mete nimewo a. E si w byen gade, w ap wè kote ki gen Ayiti a la, gen plizyè lòt peyi ou ka vann, tankou Meksik, Panama, Perou, eksetera. Men kòm se Ayiti, m klike sou Ayiti. Apre 509 la, mwen mete nimewo Ayiti a. M gen 31 28 04 84. Aprè, otomatikman, sistèm nan ap detekte ki konpayi li ye, li gentan di m li se yon Digicel. Men si m ap voye 10 riyas, m klike sou 1. Si m ap voye 20 riyas, m klike sou 2. Si m ap voye 30 riyas, m klike sou 3, eksetera. Tankou 1.10, 1.50, 1.10, ou ka vann li 12, 15 riyas, sa depan de ou. Kidonk, w ap fè kalkil pou wè konbyen ou kapab vann montan ki gen 1.10, 1.50, 2.10, eksetera. Kidonk, sa depan de ou. Ya, m ap voye 10 riyas. Kidonk la, mwen klike sou, lè m gade mwen tout bagay ok, m pa fè okenn erè. Kidonk, mwen ale, mwen klike sou rechaje. Otomatikman, mwen klike sou rechaje, li sipoze ale. W ap wè l ap vire, vire, epi l ap ba w fich la. Lè l ba w fich la, l ap ba w de opsyon. L ap ba w opsyon USD epi yon opsyon BRA ki se riyas. Kidonk, w ap chwazi BRA pou fich la li menm li kapab parèt an riyas. Epi w fè screenshot la, ou voye l bay kliyan. Ya. Kidonk, si toutfwa entènèt ou ta pa ta stab, ok, ou pa ta jwenn fich la, kidonk sa pou fè, w ap jis ale nan dènye tranzaksyon yo. Nan dènye tranzaksyon, klike sou li, li sipoze ban mwen tout dènye tranzaksyon ke m fè yo. Sa se nan ka ke entènèt ou pa stab, ou gen dwa fin fè, voye tranzaksyon ale, ou pa konnen si l ale, epi w al revoye l ankò. Kidonk, sa pou fè lè sa rive w, lè w wè sistèm nan li vire, li vire, li pa ba w fich, Ou oblije sòti sou aplikasyon an, ou rantre ankò pou wè si balans ou pa redwi. Kidonk, w ale nan last transaction oubyen dènye tranzaksyon yo, w ap jwenn tout dènye tranzaksyon ke w fè yo. Epi lè w klike, l ap ba w fich la e ou voye l bay kliyan. Ok? Si w pa t gentan pran fich la. Men, depi w fin lanse sistèm nan, ou mete nimewo telefòn, ou mete tout bagay, li sipoze ale nòmalman epi w fè screenshot la, ou voye l bay kliyan. Ya, se konsa.